Montre yo, m ansenye yo kòman relasyon avèk lè frè, avèk frè yo. M ap pran yon egzanp de Deti. Gon lè gran frè l ap frape dèyè li. Oh! Sa fèk vini. M di w! Sa fèk vini, tann. Kijan? Epi l pa kontan. Antanke fi, li pa kontan. Li vin pote m plent. M di Deti, gran frè w se gran frè w. Li nan lòd, li pa fè w anyen. M di si l bezwen tape dèyè yon fi, se ou menm ki nan kay la avè l. Li santi se ti sè w li ye, l ka frape dèyè w. Bagay la pral grav wi. M di si l al fè l sou yon fi deyò a, l ap pran nan zen. Ou mal pati. L ap pran nan zen. M di, li pa fè w anyen de mal. Donk sa se tout sa yo rele edikasyon seksyèl. Tout sa yo rele edikasyon seksyèl la. Dakò? Mwen menm, pitit mwen yo konn ap pase bò kote m, m tape dèyè yo, epi lè yo gade m, yo ri. Sa misye di la a? M pa konprann. Swa yo vole sou mwen, yo jwe avèk mwen, etsetera. Sa yo rele anbyans familyal. Donk, pitit mwen yo, yo kouche bò kote m. Jiskaprezan, lè m kouche sou kabann, se plezi yo pou yo vin kouche bò kote m, pou yo dòmi bò kote m. Mwen menm tou, si yo nan chanm yo, m ka, pou m ba yo yon womans familyal, yon womans patènèl, m gen dwa al kouche bò kote yo, yo santi yo byen, yo kouche sou bra m. Sela vle di ke se mwen yo ka fè sa. Li poko gen mari. E menm lè li arive gen mari, womans sa m ba li a p ap sòti. Abitid sa a p ap sòti nan li. Yo konnen yo gen yon papa womantik k ap ba yo love, k ap ba yo afeksyon tand, afeksyon sèn. E sa fè l di w, Ke l pa sote. Li pa timoun. Sela vle di ke si se yon afeksyon ki pa sèn m t ap ba yo, m ta ba yo nan chanm, y ap di non. Paske m fòme yo. Non sèlman yo gen kapasite, yo gen kapasite entèlektyèl, yo gen kapasite sosyal, men an menm tan tou, se sont des chrétiennes, des ouvrières du Seigneur. Dakò? Donk, an kèlke sòt, nou alèz, nou alèz. Si m nan chanm mwen, m an slip, li ka rantre sou mwen alèz. Paske edikasyon m ba yo a, se de manyè ke. E sa fè ri, men se vrèman malere.